Èske w te konnen se laprès ak lapolis ki mete peyi a kote w wè l ye la? Gen yon ti pwovèb kreyòl ki di, sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Anpil fwa nou toujou prè pou nou kondane, nou di se milat yo, nou di egalman se politisyen yo, se de gwoup moun sa yo ki kraze peyi a. Mwen dakò avèk nou. Yo menm se men kache a. Men men reyèl n ap viv ojoulejou ki mete peyi a nan sa l ye la, se polis nasyonal epi laprès ayisyèn. Paske de gwoup sa yo nan sosyete a, se de gwoup moun ki trè kowonpi e se de gwoup moun ki trè danjerez. Nou di ekskiz nou paske tout règ genyen eksepsyon. Nenpòt kòman nan enstitisyon, nou pa ka di se tout moun nèt ki kowonpi a, nou pa ka di ni nan laprès la se tout moun nèt ki kowonpi an, men majorite a li ranpòte. Ou menm ki gen diyite w, ki kenbe pèsonalite w, karaktè w, nou felisite w, kenbe la. Men se yon reyalite li ye, fòk ke nou denonse l. Imajine, si w gen yon près ki t ap di sa ki vrè, sa ki reyèl, yon près ayisyèn ki te gen le san patriyotism nan venn nou an reyalite, ou panse ke yon politisyen oubyen yon etranje te kapab antre pou bay moun sa yo, machann mikwo yo, lajan pou yo di sa yo vle pou di nan peyi a, sa yo vle pou fèt nan peyi a? Dènye kou yo ban nou, laprès aksepte pou ke peyi a gen 9 prezidan. Men ann serye. Ann serye. Sa vle di nou pa jwenn yon laprès an swa aksepte yon tèl betiz, yon tèl sotiz. Fè n soti kòm trè imilye nan zye lemond. Lè m di lapolis, tout moun wè kòman polis la ye nan dènye tan sa yo. Tout moun konprann lapolis ak gang fè yon sèl. Men jiska mentenan se pa nan faz sa m ye lè m ap pale de la kòripsyon ki gen nan polis ayisyèn. Mwen prale nan pawòl ki di pwoteje e sèvi nan enstitisyon polis lan. Èske w konnen bagay sa a, tout moun klè, tout Ayisyen klè ke sa nèg yo pa gen anyen a wè avè l, mesye sa yo ki trete de polis. Ann klè nan sa. Kan pèp la deside pou al reklame dwa yo, pou montre mekontantman yo, gouvènman gen yon bagay li fè. Li ogmante ti kat alimantasyon nèg yo oubyen li bay nèg yo yon ti prim. Epi l di nèg yo kanpe anfas pèp la. Sa w tande a, polis sa ki gen pou devwa pwoteje e sèvi la, l ap bay gaz, l ap bay katouch, gade, l ap fè tout sa ki posib pou ke l defann kiyès? Politisyen kòwonpi yo. La, m pa di ke pou ke polisye a li menm pou l leve kanpe kont polis, politisyen yo. Non, m pa la. Men konnen ke ou pa ènmi pèp la. Ou la pou pwoteje pèp la e sèvi. Paske ou menm tou fè pati pèp la antanke polisye. Paske wout ki pa bon yo ladan nou ye, lekòl pa bon, pitit ou la l ye, pa gen opital la ou ye, si w pran katouch ou menm polisye kote ou prale. Finalman ou sipoze lè pèp la ap reklame dwa l, ou ta sipoze pote apui, w ap pwoteje pèp la. Non w ap pwoteje gouvènman. Finalman gouvènman vin pran mesye sa yo kòm dè esklav. Sa vle di enstitisyon se kòmsi yo achte l pou vann yo menm politisyen an sèvis yo. Ebyen politisyen yo vin antre nan menm kòripsyon ansanm avèk mesye politisyen yo. Imajine w si w ta gen yon près ayisyèn ki la ki ap di sa ki vrè, ki ap denonse konpòtman politisyen yo, ki ap denonse atitid polisye yo fas a pèp la. Ou ta gen yon polisye ki prè pou ke li akonpanye pèp la, pwoteje pèp la lè pèp la ap reklame dwa l, lè pèp la ap demontre fistrasyon l fas a politisyen yo. Ou mèt kwè m si w vle, tout politisyen t ap gen yon atitid, t ap gen yon konpòteman, yo t ap gon krentif, kote nou rive la nou pa t ap janm rive la. Paske si w ap obsève, tout prezidan, depi m ap grandi, tout prezidan ki ale, premye motè ki responsab pou tiye oubyen voye yon prezidan ale, se laprès. Laprès ki toujou devan. Mwen p ap site, men m grandi avèk yo, lè Aristide prale, m te gwo jènjan deja. E tout moun la jenerasyon sa wè sa k rive Jovenel. Tout moun vin wè èv Jovenel aprè lanmò Jovenel. Jovenel pa t bon, wi l te gen anpil bagay ki pa t bon. Men an tou Jovenel tou l te gen volonte pou l te fè kèlke choz. Yo pa t ba l pyès opòtinite. Jounen jodi a nou menm lajenès, li lè pou ke nou leve kanpe pou n denonse e pou n pran desten nou an men. Paske 9 prezidan sa yo ban nou an fò n fin avè l, fò n chanje paj distwa nou pou ke nou avanse. Paske lè revolisyon an rive, nou di non a kòripsyon, nou di wi a verite, senserite, diyite. Ayiti dwe jwenn diyite l. Pèp la dwe genyen reyèlman souverènte l antanke pèp. Li lè pou jèn ayisyen rete ann Ayiti pou travay, pou viv. Li lè pou gen sante, edikasyon nan peyi a. Nou ap lite pou sa e nou pap janm bese lèbwa. Ke Bondye beni Ayiti.